Hello, hello, sa ka fèt tout moun, kòman nou ye? Èske nou anfòm? Pa bliye ou sou chanèl Fednaelle Fans 100%. Ebyen, m vin avèk yon videyo pou nou kote gen yon gwo lobo ki pete sou Instagram nan, men Dieu merci, Fednaelle epanye. Bon, pran yon ti tan pou m remèsye tout nouvo ak ansyen abòne m yo byen rapid, epi m pral di nou kisa ki pase nan videyo a. Si w potko abòne, abòne, paske meyè fason ou kapab sipòte m se lè w like, ou abòne, ou pataje l avèk yon zanmi w, epi w peze klòch notifikasyon an chak lè m lage yon videyo pou w pa rate l. Ban m antre dirèk nan videyo a pou jodi a. Ebyen, videyo jodi a li pa lòt. Se ke nou konnen depi semèn pase an la n ap swiv gen plizyè kont ki make Fednaelle François 18 tou ki gen menm foto pwofil ansanm avèk Fednaelle. Ebyen, jodi a la, mèsenè yo, asalòs yo ta pral fè konplo, yo pirate kont Fednaelle la. Men Dieu merci, Fednaelle gen bwa dèyè bannann li, yo pa gentan pran paj lan. Si n ap swiv, n ap tande yo te di konsa, gen Kada, gen yon pakèt lòt moun, menm moun nan live Westerlie te fè a, li te di konsa, anpil moun pèdi paj yo, yo refè yon lòt. Li t ap di Jenny Queen pèdi paj li, li refè yon lòt. Poukisa Fednaelle li menm si l pèdi paj li, li di li pral pase anba lanmè? Se tou nòmal pou Fednaelle pase anba lanmè pou yo paske yo anmègde Fednaelle twòp. Tout sa yo fè pou yo detwi Fednaelle, yo wè yo pa kapab, ebyen jodi a la yo leve nan kò l, yo pirate kont li an. Men Dieu merci, Fednaelle jwenn kont lan toujou. Nan pòs Fednaelle te fè, li ta pral di yo konsa, èske nou wè? Sa vle di Fednaelle montre nou paj la la li nwa. Sa vle di li make san, jwèt la make san, paske y ap pèsekite Fednaelle, nou pa konnen ki kote sa ap rive. Mezanmi, bon m kite nou pou nou wè pòs Fedly te fè a pandan yo te ap pòs Fednaelle la, yo t ap kritike, di konsa, yo pirate kont Fednaelle la. Ban m kite nou pou nou wè sa Fedly te di. Ta sanble yo pirate kont Fednaelle François 18 la, pou rezon sa, n ap mande fanatik yo fè pridan, pa reponn okenn demand jiska nouvèl òd pandan n ap fè mannèv bò kote pa nou. Sa se Fredly Jean Baptiste ki te kouri fè pòs sa pou l te avèti fanatik Fednaelle yo pou yo rete tèt frèt, pou yo trè veyatif paske mèsenè yo lage nan bouda nou, y ap pirate paj depi se moun k ap sipòte Fednaelle François. Gen yon anpil medya ki kòmanse ap poste e ki ap pale. Gen youn ki di mwen rele anmwey pou moun sa ki sot pèdi tan sa pirate paj la epi aa voye. Li di kaka voye. Èske nou konprann sa k fèt la? Anmwey Fed. Mezanmi, anpil medya gentan ap poste sa k pase a la paske se pa yon bèl bagay li ye. Gen ki di konsa Fednaelle ap rejwenn paj li an, mwen kwè nan sa. Epi bann asalòs yo fè respè nou, moun k ap fè sa. Epi se konsa gen anpil medya ki te gentan ap poste Fednaelle. Ebyen Fednaelle montre li gen bwa dèyè bannann li, li rejwenn paj li a back. Ebyen mwen menm sa m te ka di, moun k ap pèsekite Fednaelle yo, si nou pa rete, youn nan nou ap pase paske nou menase demwazèl la twòp. Non sèlman nou menase l, nou poste pitit li, nou antre nan vi prive l, ebyen kounya la tout sa li posede, nou sòti pou nou detwi yo. Gen anpil fanatik ki te gentan ap joure, ap di betiz, ban m kite nou pou nou swiv kòman yo t ap joure. E vrèman vre, yo gen rezon paske moun yo kòmanse anmègde Fednaelle twòp. Ban m kite nou pou nou swiv kisa kèk fanatik ak medya te poste pou yo te fè konnen moun sa, mèsenè sa, asalòs sa k ap anmègde Fednaelle la, sa l ap fè a, pito l fè jwèt la byen paske gen moun k ap pase. Jwèt la make san la paske yo pèsekite demwazèl la twòp. Sa se pòs Fednaelle te poste a, li di nou wè l kounya epi li mete dan dèyè l. Èske nou wè l? Fanm sa ki rele Fednaelle la, li gen fanm nan fanm li e li gen anpil kouraj. Epi li ta pral refè pòs sa ki di konsa, mèsi paske nou te enkyete, mwen rejwenn kont lan. Se sa k fè yo toujou renmen Fednaelle, anpil moun ap kouri dèyè Fednaelle, paske Fednaelle, non sèlman Fednaelle gen bon kè, epi li konnen lè moun renmen l. Ebyen fanatik yo te kòmanse kòmante pou yo te fè konnen sa ki pase sou. kont Fednaelle la. Genyen ki di yo pa t wè l, genyen ki di konsa, ebyen se youn ki pou pase pou sa fini. Mezanmi poukisa nou pèsekite tifi a konsa? Hey! M sezi, gade kòman moun yo mechan, gad kòman moun yo mechan. Kisa Fednaelle fè nou ki fè n ap pèsekite l konsa? Gon dènye moun ki te fon pòs li di, tonnè kraze l yo pa ka desann diva Fednaelle. Poutèt yon ti konkou ki ap fèt, Fednaelle an tèt lis pou nou sòti pou nou dejwe l poutèt sa, pou nou sòti pou nou fè l pèdi tout sa li genyen. M ap kite nou ansanm avèk videyo a la pou jodi a, epi demen si Dye ve n ap kontinye pou nou ba w tout detay nan bon ti mamit. Mèsi ansanm avèk ou menm ki t ap gade videyo sa a, si w te renmen l pa ezite pataje l avèk yon zanmi w, mande l pou l abòne. Bizou a tous, tchaw, a la pwochèn!